Mèsi, m ap tann tèks mesaj nou lontan, man. Sa ban m pwoblèm la, mesye. M pa ka jwenn tèks mesaj sa non. Ki nèg sa, mesye? M poko menm pran kiyè manje a non, mesye. Gade ki nèg sa, mesye. Gèt! Se moun sa vin frape la. Oh! Sa ki la baz? M ap fèmen pòt la la. Ou pa di nan frijidè te dòmi, baz. Baz, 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 wi. Sa ki la, chita, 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 baz. Monchè, ki bagay m ap pran la apèn tande pòt la frape la? Ki bon pòt mwen non la, freo? Sa k pase menm? Mwen m gen zen, bro. Monchè, kisa l ye, freo, menm? Mwen avè maman la menm non. Monchè, sa k pase menm? Sa k pase, baz? Ou gen anvi pran bagay la menm? Ah, Rony. Rony, fò batri m chaje pou m kòmanse ba w pawòl. Ok, baz, ban m 2 minit, m al gen yon ti bagay pou ou. W ap manje menm jan avè m, pa vre? Ah, monchè, blòdè nou ye. Ah, monchè, sa moun pa nou ye, frè. Tann mwen, tann mwen, m ap vini. M byen pase la. Ah, klè, hein? Sa pa. Bon, baz, ou konnen papa pot manje a pou ou la, monchè, men nou pral byen rilaks nou la, papa. Ou konn sa m di w menm. Degaje w la, freo, ou konn sa m di w menm. M di nèg yo konsa, e yo pi bon batè. Ou genlè te gen gou anpil wi, baz. Ou genlè te gen gou anpil. Mwen wè sa la, frè, moun mwen la. Ou konnen fòk bay blag, monchè. Monchè. Pale avè m. Pale la menm. Bon, pa pale avè m, baz. Bon. Ou yon bon nèg. M ap pase menm. Sè w la pa bon moun menm. Sè pa m nan. Yon sè m renmen konsa menn. Sè m nan m tèlman renmen l menn. M ka tiye yon nèg pou li wi. Tèlman m renmen sè m nan wi menn. A mon vieux, pou sa ou t ap fin touye nèg la. Ou t ap regrèt wi. Sa l fè la menm? Pandan m nan wout la la m ap vin la. Ti sòt anba a la. Mwen frè la vlope ap pale yon nèg wi. Sè pa m nan wi menn. A mwen pa t fè m ankò. Kèt mesye. Pou jan m renmen sè sa, tout vi m, m prèske depanse tout vi m pou sè m nan wi menn. E li fè manje la. Sè. Yon nyè mwen an. Monchè, sè m nan t fè manje an ban mwen. Ou konnen sè m sa, m tèlman renmen l men nenpòt sa m bezwen manje. Monchè, m te di l ti manje sa m bezwen manje jodi an la koupe l ban mwen menm. Amen, amen, e pa penyen sèlman li ye. E pa penyen sèlman konn fè. Li fè manje a byen bon wi. Bon ti sèl, bon ti bagay wi. Sè pa m ret nan eta parèy konsa menm. Ou kwè se vre baz? Ou pa kwè nan tògin? Ou pa kwè? E boul vin mwen ye mwen panse m t ap baw manti. M renmen sè m nan twòp men m ba l tout sa l bezwen li mande m mwen menm mwen ba li pou l ta nan eta sa wi men. Gen toujou baz? Monchè genlè banm pito m monte manje ankò a pale baz. Chè ooh. M love ou mwen, m love ou. E ou kwè se vre? M damou. Bon, kite lapriyè m nan ti. Sa k pase? Papouch, ou pa konn Papouch? Papouch nèg ki nonm anba ak dezòd vakabon sa. Vakabon fini? E sò la, a sò la l te ye wi. A Papouch? A. Ou kwè sa w di m nan se vre baz? Papouch, Papouch wè. Li gen yon djed nan tèt li, djed la sal, wap di e labou mache pa pou sa. Papouch sa, yo pran l nan prizon, nenpòt gwo vòlò wi. Kita sa la. Ou poko konn anyen toujou non. Sak pase menm? Sa la, ala kwè ki foutbòl sa la fè. Sèm nan wi menm ki lage nan tapaj sa. Aktyèlman la. Pandan map pase bò ti stò a la. Map pase nan zòn nan m di tem tem tou rive vin wè la, m wè sa w la bò ti stò a. Ou wè l bò ti stò a wi. Wi ansanm a Jimmy. Avèk Jimmy ou wè ti nonm kap premennen nan tout lari a la. Ah oh. Si w ka manti ou ka al kenbe l kounya la. Sèm nan gate vre. Ou ka al kenbe l kounya la. Monchè, an palan de sa. Sak pase baz menn? Ou pa vin twò bon nèg non. Sak pase monchè? Ou bezwen manje toujou baz? Non mwen pa bezwen monchè. Map pale avèw la men ou banm manje menm. Men ou pa bay ou pa bwè monchè. Kisa ou bezwen ou bay pou bwè monchè? Dim ou bezwen, kisa ou bezwen pou bwè la? Whatever, whatever. Nenpòt bagay. Vevou! Sister! Vin yon ti dlo mwen tanpri silvouplè. Sa tou kontre sèm nan la nan ti istwa wi men. Siw sè pam nan men yon sèl grenn sè a m gen yon sè m renmen anpil konsa mesye. M pa gen 1, m pa gen 2, m pa gen 3, yon sèl sè a wi men. Men dlo a wi. E monte wè nan store a. Baz banm di w. Ou mèt mwen, ou mèt bwè wi, ou pa toufe. Pase ou pale pale anpil la. Bon banm di w baz. Epa m sonje M sonje pa kontan di e 2 pitit li gen. Mwen menm son sèl. Tande, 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 m ap pale avè w. Son sèl sè a ke m gen, men sa se tout vi m, sa se tèt sèkèy mwen li ye. Baz e lòt sè la wi, baz se de lòt sè la m ap pale. Bonjou, Fefo, kòman w ye la? Ou anfòm, cheri? Lòt sè m nan ou te wè Boston, ou te wè lòt sè m nan Boston an? E lòt sè la? Mwen menm se yon sèl sè a m konnen papa m gen, gade, fout ou deyò tande lakay mwen. A monchè, men e pa patnè nou ye. E pa patnè nou ye. Apre de jodi, apre de jodi, pa janm konn kot kay mwen ye, sè m nan kote store a te, la store a ye, sè m nan pa janm pati te nan store. Vini, gade, fout ou deyò. A monchè. Fout ou deyò la, fout ou deyò lakay mwen. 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 Fout ou deyò. Grangou kote w ye. A monchè, pa patnè nou ye men. Ou vin la pale de sè m. Ou se sèl grenn sè a m gen. Ou vin la ap radote poutèt ti grenn manje men. Misye fè m nève, li gentan gate sanm men m pa poko manje non men. Mezanmi. Konsa menm, poutèt ti grenn manje nèg la tonbe depale sè w sesi, sè w se lòt bò, sè w sesi. Epi kote sè m nan te, se anndan la li te t ap fè devwa la, dòmi, fè devwa wi men. Ah, wè lavi sa men. On nèg ou pa dwe trust zanmi men. Se bon la. Mwen kite manje an. Ou kwè konn anyen la? Gen toujou. E Grégory pran bit. Met dlo a freo. Sye! Moun ki fè manje sa, hein, baz? Sè m t ap fè manje a ban mwen, wi papa. A men, e pa fè sèlman l fè men.